It's your girl Chachou. Jodi a m tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou guys. Videyo jodi a mwen pral esplike kòman nou kapab genyen pou minit yo. Mwen te pwomèt nou guys a 8000 abòne m ap mete minit pou 8 moun. So mwen pran ti tan pou m vini avèk videyo a, se pa fòt mwen guys pou ti reta sa mwen pran. Mwen t ap chèche kèk moun but mwen pat ko janm rive avèk 8000 abòne a. So, non mwen pat ko rive avèk 8 moun nan, mwen pat ko jwenn 8 moun nan ki vrèman aktiv Ayiti sou chanèl la, m pat ko jwenn yo. So, avan menm mwen kòmanse avèk videyo sa, m ap di byenveni avèk tout nouvo abòne yo, tout moun ki abòne depi lè m, tout tan sa m pran m pa poste a, moun yo still abòne, mwen apresye sa. E mèsi avèk ou menm ki toujou la avè m depi lè m te fèk kòmanse jiska kounye a. So, e avan menm mwen pati pou videyo a toujou, e si son moun ki voye w abòne avèk chanèl la, tanpri di m son moun ki voye w, m ap apresye sa pou lè m ap fè lòt giveaway a pou m ka konnen kiyès ki genyen. So guys, nou pral pati pou videyo a. Ok guys, men kòman m ap fè sa. Mwen gen 4 moun deja, mwen gen 4 moun deja, so mwen manke 4 moun. 4 moun ki kòmante anba videyo sa ki di Chachou mwen Ayiti, m ap swiv ou depi Ayiti, m ap like kòmantè a, epi mwen pral gade pou m wè si ou te konn kòmante anba videyo m yo, paske mwen manke 4 moun, 4 moun sa yo mwen wè yo aktiv e yo konn voye anpil moun sou chanèl la. So jan m di a, m ap 4 moun, 4 premye moun ki di yo Ayiti yo, m ap like kòmantè a, epi mwen pral gade nan videyo m yo pou m wè si ou te konn kòmante anba videyo m yo deja. Ok? So se konsa m ap fè l. Mwen bezwen 8 moun. Mwen gentan gen 4 moun. Jan m di a, se konsa m ap fè li. E pa bliye, m bezwen rive avè 10 000 abòne, guys. M bezwen rive a 10 000 abòne. Menm ke mwen pa poste, se vre, men m ap fè yon jan pou m kapab pote kèk ti videyo pou nou. Se pa dekouraje mwen dekouraje, mwen just yon ti jan pa gen tan ki fè mwen pa vrèman poste videyo. M ap fè tout mwayen posib pou m pote ti videyo pou nou, ti videyo manje yo. Mwen konnen nou renmen ti manje yo. M ap eseye pote ti videyo manje yo pou nou, guys, jan mwen te konn vini an. E pa bliye, si w vin sou chanèl la pou premye fwa, se yon moun ki voye w, tanpri abòne, kite yon kòmantè di se entèl ki voye w, m ap apresye sa. E pa bliye pase vizite chanèl Jessie Matou a. Si w vin sou chanèl mwen, w pako konnen l, pase vizite chanèl li a. W ap renmen chanèl li a, li gen bèl ti prank nan chanèl li a. Li fè videyo makeup. W ap renmen l epi di se Chachou ki voye w. M ap apresye sa tou, guys. Ok, m kwè se la m ap mete fen avèk videyo a. Mwen pa t vrèman, vrèman gen anpil bagay pou m te di. Mwen just te vle pase anons 10 000 abòne a. E 4 moun sa yo m ap chwazi a, m ap di sa nan kòmantè a, kòmantè y ap kite a, m ap di yes entèl, ou se youn nan moun ki ap jwenn minit, yes entèl, ou se youn nan moun k ap jwenn minit. Epi moun sa yo, y ap pral, m ap fin ekri yo epi y ap pral text mwen nan Instagram, n ap wè non Instagram nan ap pase devan ekran la, epi n ap annik text mwen nimewo telefòn nou, epi mwen menm m ap mete minit lan pou nou. Moun YouTube pa bezwen konnen, p ap konnen kilè nou jwenn minit yo, kilè nou p ap jwenn yo, n ap annik text mwen nan Instagram oubyen Facebook. Instagram nan pi, ya n ap text mwen nan Instagram, n ap di Chachou ya, se mwen menm ki te kite kòmantè a, ou te di m se yon moun ki genyen nan minit lan, so men nimewo m nan, epi mwen menm m ap just mete minit lan pou nou, guys. M swete nou te enjoy ti videyo a, e si se videyo sa voye w sou chanèl la, tanpri abòne. Di w se yon nouvo abòne pou m kapab welcome ou nan team Chachou a. Ok guys, se la m ap mete fen avèk videyo a. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Thank you for watching. Bye. Peace.